Le destin de l'amour. Sa rèd lè w renmen yon moun e paran l pa vle w pou li. Le destin de l'amour. Si w bezwen reyisi, frè m fòk ou travay pou li. Le destin de. Ebyen kouri! Bann vòlè! Hey Aïcha! Kounya la m te pase pa ou menm malgre tout pòz dyaspora m pran Aïcha pa vle tande m. Monchè pale nou te pale de yon biznis. Yeah. Tout se may. Kòman sa vle di? Se yon taktik m t ap anplwaye men. Ou pa t ap fè biznis lan vre? Non. Pou m te ka rive kay Aïcha men. Yo ban nou! Yo! Jan madanm mwen sensè avè m nan, m ta vle sensè avè l tou. Cheri, m pap ba w manti, nenpòt wòl ke w ban m jwe a, m ap jwe l. E m panse ke m ap ede w jere relasyon sa a. N ap fè l kòmsi m panse m ap byen pase jere sa. Mwen vle w. Kite m di w, dayè, madanm mwen se yon fi e w se yon fi. Sa m pral jwenn la nan ou a, m deja jwenn li nan madanm mwen. Non, eskize m, non, m p ap kapab. Cheri, gade m pou w wè. M pa wè rezon pou w ap imilye mwen. Gade m. M pa menm bezwen gade menm, paske ou pa enpresyone m. Ou pa enpresyone m. Ey, non, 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 gade, gade, gade. Gade. Silvouplè. Silvouplè.